Pataje videyo sa pou sansal ki nan tèt CPT ki nan tèt peyi Dayiti yo kapab wè kisa yo te ka fè si yo te vle malgre peyi a gen ensekirite. Prezidan Salvadò a, Nayib Bukele inogire 70 lekòl nan 300 e kèlke lekòl li gen pou l konstwi nan kèk ane. Ann tande diskou l la epi aprè sa nou pral vin esplike w tout sa l di yo. Mientras hoy entregamos 70 escuelas, también se están en este momento ya en construcción, están en construcción ahorita 254 escuelas más. Y estas 70 escuelas que estamos entregando hoy ya terminaditas, más las 254 que están en construcción, hacen un total de 324 escuelas. Pero esas son al día de hoy. Como el programa es dos escuelas por día, mañana inician dos más. Pasado mañana inician otras dos. Y el día siguiente inician otras dos. Y así todos los días se suman dos escuelas más. Nan diskou l la, li fè konnen, Jodi a, m ap inogire, m ap remèt pèp la 70 lekòl. Nan e apre sa, genyen 254 lekòl ki an konstriksyon, ki fè yon total de 324 lekòl ke mwen gen pou mwen remèt nan 2 a 3 zan yo. E pwogram nan p ap kanpe la, paske pwogram nan se 2 lekòl pa jou. Pandan m ap inogire sa yo la, gen lekòl ki ap travay pou yo ban mwen. Paske objektif la, Salvadò sipoze gen yon kantite lekòl. Se sa k genyen lè yon gouvènman pa vin vòlè, li vin travay pou pèp li, li vin travay pou popilasyon l, pou peyi l ka vin yon peyi respekte nan yon kontinan oubyen nan yon rejyon. Enben, kòm se pa yon sekrè pou tout moun, jounen jodi a, tout moun konnen ke Salvadò avèk Nayib Bukele soti de peyi ki te pi ensekirize nan mond lan, te pi gen gang, e l vin peyi ke apre Kanada nan rejyon an nan Amerik la ki pi safe nan kontinan Amerik la. Sa vle di ke depi w gen volonte, ou gen detèminasyon, ou mete yon bon ekip ansanm avè w, tout bagay posib. Depi se pa vòlè ou vin vòlè. Pa bliye like e abòne epi pataje videyo sa pou sansal nou yo ka wè l.